Hey medam, jodi e samdi li ye wi, kòman weekend nou ye? Alò, jounen an kòmanse deja, kòman weekend nou ap fini medam? Sa nou panse? Ah, mwen pou jounen an la, kòm jounen an kòmanse, li prèske fini. M panse ke al nan shopping, ale bwè krèm. Shopping nan pa la non mezanmi, oh, tout tan son shopping, shopping, oh, oh. Ah, men ki bò Nou pral bwè krèm, nou ka al nan sinema tou sa, men m panse shopping. Ou gen kòb? Kèt menn, depi maten map chache ayisyèn pou travay. Zòn sa genlè pa gen ayisyèn menm. Wap fè yon bagay pou mwen. Nou konn sòti san lajan nou menm. Pa fè sa. Gwo madanm sa. M pa gran fanm. M bezwen ayisyèn pou travay men m pa ka jwenn. Genlè pito m rele bòs la pou m di m pa jwenn ayisyèn pou travay wi menn. Zòn sa genlè pa gen ayisyèn menm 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 menm. Kèt menn. Lavi a ret kè kal. Okontrè, depi m la, sa nou panse? Pou nou ta la, pou nou ta gen pwoblèm yon ti krèm, pa fè sa. Oh my God! Medam sa yo sanble twa bèl ayisyèn. Ke m apwoche yo pou m wè. Non, Ayisyen ap vin la wi. Kote l? Apa l ap vini? Depi wè sèl koze li l ap vin koze la. Ebyen sa w panse nou ta fè la? N ap chanje lang. Exact. Pale pòtigè. Ou gen pou wè l pa menm pale pòtigè menm. Poukisa nou pa chwazi fransè? Non, pòtigè pi bon. Dayè m deja sanble yon brezilyèn. Ah bon, ou pa vle yo konn si se ayisyèn ou ye? Exactamente. Tá bom. Exactly. Bonswa medam. Boa tarde. E pa ayisyèn nou ye medam? Kreyòl. Mwen panse ayisyèn yo te ye. M rele patwon an m di l m pa jwenn moun pou travay. Alo, patwon, a m pa ka jwenn ayisyèn pou travay la non. Ey mesye! Ekskize m wi, ou kapab fè yon ti ralanti pou n ka pale? M tande w ap pale de travay. Wi. Poukisa w pa tou pran nou pou travay la? Non, talè a m t ap pale avè nou, e pòtigè nou t ap pale sèlman. E ayisyèn m bezwen pou travay la. Wi, nou nan peyi a. Nou sipoze aprann lang lan, men se ayisyèn nou ye. Non, nou te wè e kreyòl m ap pale. Nou te ka pale ansanm avè m. Ah, mesye, kite sa, bliye sa k sot pase a. Jis pran nou pou travay la. Okontrè, m a la rechèch de travay, èske nou fè yon sèvis pou mwen? Non, e brezilyèn nou ye. Ou wè sa Faby fè? Si l pa t vin avè vye pal bagay pòtigè l la, nou t ap jwenn travay la. Ou wè lè m te di m pale fransè a tou? Men e pa mwen k fè sa, e Faby k fè sa. Se ti nèg tifi sa zuzu. An pòtigè. Enben, te m di w tou, nou nan peyi a, nou te gen dwa pale pòtigè wi, men li pale kreyòl ansanm avè nou, nou te dwe reponn. Kounye a la, ou wè nou oblije pèdi travay lan koz n ap pran pòz pa pale kreyòl nou. Ya, tout sa la, e Faby k lakoz. Nou pa menm pale pòtigè menm n ap vin fè zuzu nan lang moun yo. Peu importe nou pa pale pòtigè men kanmenm nou oblije fè l. Enben, sa ap sèvi nou leson. Pwochèn fwa yon Ayisyen pale ansanm avè nou kreyòl pou nou kapab reponn li. Enben ok dakò, sa p ap rive ankò. Dakò? Ta. So, nan lavi moun pa sipoze ap minimize moun, sitou ayisyen parèy nou lè nou wè yo nan lari nou sipoze pran ka yo lè yo abòde nou, so pa janm kòmsi lè wè nou nan lari nou wè moun nan pa pale lang peyi a pale a epi lè l apwoche nou l pale kreyòl ansanm avèk nou nou menm pou nou gentan pran pòz sipèsta nou, nou pa pale kreyòl bagay sa yo, so nou wè sak sot pase medam yo nan videyo a, so m ta swete pou sa pa rive okenn moun. Sa sot pase nan videyo a e pa blag li ye non, sa vle di men sa rive an reyalite. Men m kwè nou chak ayisyen pran sa kòm konsyans epi tou lè nou wè yon ayisyen nan lari epi depi li rive sou nou pran kal epi e konsa. So m swete chak grenn moun ki gade videyo sa lè w fin gade l pa kenbe l pou kont ou voye l ba yon zanmi w fanmi w epi abòne avèk chanèl YouTube la pataje epi like epi kòmante epi baww.